Pye yo gen k ap kache pa pagavyon. Sa di yo rete nan otèl. Gon pakèt otèl ki sere nèg yo, sere yo. Bèl tweet yo ap tante. Nou tèlman viktim, nou tèlman wè move bagay, youn ranplase lòt nan sèvo nou. Kounya la, sa ki bèl la, gang ap distribiye lajan. Gang ap mache distribiye kòb toupatou, monte anwo, monte desann anba, yon fason pou lè y ap mache pran yo anndan, fè BK sou yo, fè bwa kale sou yo, yon fason pou pèp la li menm kapab pwoteje yo. Ou twonpe w makak, ou twonpe w nèg sòt, paske pèp la se lajan l bezwen pou l al manje tchaw! Li pa bezwen w vre, se sa k lanmò w lan, kòb ki lanmò w lan, se li l bezwen pou l al manje tchaw epi pou l al nan twalèt. Donk, menm lè w distribiye lajan, se tan pèdi. Menm lè lwa w yo, menm lè papa w, manman w ki lòt bò dlo a voye di w konsa se kòb pou bay, pou yo kapab ba w amnisti, w ap kaka. Paske pèp la p ap bliye kouzen l, kouzin manman l, frè l, sè l ke w te kidnape, ou boule, ou tòtire. Ou fè pase mizè, ou tire yo, ou touye yo, ou rache yo, donk kounya la ou panse yo pral ba w amnisti. Se amnisti w bezwen ki fè w ap bay kòb la? Se amnisti w bezwen ki fè ke w ap fè manifestasyon an? Ebyen w ap kaka. Ebyen w ap kaka, w ap kaka ti grenn, se pa kaka dlo non, se kaka ti grenn. Gang. M pa konn si nou tout sonje, sa se te an fevriye 2021 sa a, ane sa a, kote nèg ak zam rale doktè Ernst Pady yon dimanch maten devan klinik li, yo fizye l pandan yo t ap tante kidnape l. Kote dcpj? Kiyès ki te fè kidnapin sa a? Konbyen moun dcpj? Se papi.com. Nou 400 mawozo, 2 lòt ankò, nou pral tonbe mesye. Paske Izo 5 segonn, mwen menm Vilaj de Dye, Ti Lapli, Krisla, Bougòy, Chen Mechan, Lanmò 100 jou 400 mawozo, 2 lòt ankò, nou pral tonbe mesye. Paske yo pa bezwen n ankò. Yo flòch nou ak trè byento. Yo pa bezwen n ankò. Yo flòch nou ak trè byento. Yo pa bezwen n ankò. Yo flòch nou ak trè byento. Ti jenn gason sa a, byen pòtan, anpil avni, nèg ak zam fizye l nan machin paran l te voye chache l lekòl pandan ke yo t ap tante kidnape l. Kote ankèt la? Èske te gen ankèt? Kisa dcpj te di sou ka sa a? Ki ankèt yo te mennen? Ki apèl yo te retrase? Anyen! Sa te tou fini la. Mwen sèten si papa ti jèn sa a ki pèdi l la, ki pèdi kouraj li, ki pèdi tout nanm ni, ta deside fè yon deklarasyon, si yo ta gwen. Men lè sa m potko konprann mwen. Se lè l vin mouri m vin konprann mwen. E lè l vin mouri an, lè m ap pati chache pou konn kòman sa ye. Kounye a. Famez animatris televizyon, prezantatris Gaëlle Jean Baptiste te viktim kidnaping. Nou wè imaj yo. Jiskaprezan, nou poko janm konnen ki moun ki te kidnape l. Byen si, li pa ka pale. Li pa gen dwa janm pale de sa. L ap viv avèk twomatism li. Se yon moun ki fòt, nou wè l kontinye ap anime emisyon. Se moun ki gen zonbi, yo voye zonbi sou li, avè yo menm k ap di m kisa pou fè, e avèk menm zo sa yo avè l m ap rete. Junior. Tout sa yo se pa de chèf ki te dòk ki sanble, men tout sa ki se rèv ki sanble. Se dòmi ki sa yo. Kounye a ou di chak swa ou dòmi ou pa la bon wi chak swa men pandan Kòman fanm sa te rele? Sa te rele Djeline. Katriyèm videyo. Nou pa fè mal, non, nou pa fè yo mal, non, nou pa touye yo, non, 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 e pa kidnape nou kidnape yo, non, men nou kenbe yo pou ba nou ti pa nou an, pandan pral fè eleksyon, gen kòb pou y al nan eleksyon, pou yo fè peyi a plis mal, men nou pa gen anyen pou nou nou menm. La a, se chèf bandi Gran Ravin, Ti Lapli ki t ap konfime ke se li menm ki te kidnape. pitit Titi Bòlèt, misye ezeman, trankilman, l ap di wi, se mwen menm ki kidnape li, nèg yo gen bagay nan men yo, mwen menm fòk mwen ti pa ti pa m nan. Yo poko janm retrase apèl nimewo telefòn Ti Lapli. Li negosye avèk fanmi ti viktim nan, yo peye li, telefòn Ti Lapli pa janm egzamine, dcpj poko janm lokalize konn kote l ye, dayè misye pa janm kache konn kote di kote l ye, se fanmi ya li ye, pa vre? Izo, yon bèl bagay, fanmi ya li ye, je 9, dcpj, lapolis, se menm yo menm nan. Pa vre? Ti Lapli ap kontinye frape, l kontinye ap anlve moun, e pa gen, pa gen envestigasyon, pa gen, pa gen e manda. Bon, manda yo la, men se sou papye. Paske, e dcpj plis briyan nan envestige sou moun ki viktim ke sou moun k ap fè moun yo viktim. Senkyèm videyo. Excuse me, nobody's passing here. Mwen rale grenn ka sa a kòm yon ka izole ki pa fè pati kidnaping, ki montre yon lòt viktim anplis ki rete san anyen pa janm di. Juventa Cantave, anpil nan nou sonje dosye sa a. Nou te bliye l? Ebyen men ni. Jèn demwazèl sa a ki te konn jwe feyton sou YouTube, l al travay nan yon biwo sou Taba, li pa janm rantre lakay li, paran l jwenn li mouri anndan biwo a. Kote envestigasyon an? Kisa mèt travay sa devni? Kisa ankèt la di? Konbyen moun ki arete? Èske paran Juventa Cantave ap janm jwenn jistis? Non. Dcpj, yon lòt echèk anplis e la ankò nou nan echantiyon. Si paran Juventa ta fè yon deklarasyon ki enkrimine lapolis, mwen sèten y ap lanse manda dèyè li, mennen l al kache nan peyi, nan ziltik pou yo arete l, paske ou pa ka denonse lapolis, ou pa ka pale de dcpj, paske yo entouchab. Gade figi kriminèl la. Monchè, lè m ap viv ak moun nan, nou te gen kòmès nou ansanm, n ap fè kòmès nou ansanm. E pandan ou konnen m pa t vle an wè kòman n ap viv ansanm. Epi n ap viv ansanm. Epi n ap viv ansanm. Pa jou e 365 fwa pa an e wi koulangèt fwa pa Nou konnen ke m fè alèji avèk tout fòm gang nan sektè prive, nan milye politik, nan pouvwa, nan laprès, tout kote. Se nou k met peyi a la. M te jis vle vin fè yon ti rapèl anplis e dosye sa yo se echantiyon dè santèn de dosye ki pase kòm yn lettre à la poste ki tou kanpe la. Dcpj melanj enkonpetans, koripsyon, gran banditism, movèz fwa, epi je chèch. Epi pou fini, m ap kite gran banditism, movèz fwa, reflechi, epi reflechi, je chèch, reflechi ankò, sèvèl vid pa ladann, paske sèvèl vid pa ka reflechi, pou reflechi fò gen sèvèl. A byento. Je ne m'appartiens plus, j'appartiens au pays. Tout à fait. Je fais le sacrifice de ma vie pour servir le pays. Merci beaucoup, professeur Dorval. Que j'aime. J'aime ce pays. Ou pa gen lòt madanm? Non, m poko gen. Fanm sa se yon fanm m renmen anpil. Wi, m renmen l. Fòs fè nwa yo, yo pa chome, yo retire lapawòl nan bouch. Bèl bòs mennen m lopital jan m ye la m pa pral ka bòkò m tou prè pou m mande padon paske devan mwen wè lanmò bèl bòs bèl bòs bèl bòs tout bouda m flanbe bèl bòs bèl bòs nan bouda m menm brèl pa rete. Gade. gade ti mesye, bagay la ekran l ye. M ap mouri bèl bòs. Ah monchè w pap mouri monchè, bon m di w monchè, w mèt kwè nan mwen, believe nan mwen. Kenbe m lopital! Jason in the beat. M ap mouri bèl bòs. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri bèl bòs. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri bèl bòs. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri bèl bòs. M ap mouri bèl bòs.